pran dè sòlda pou yo mete siveye kote a, donk pou yo siveye tout zòn, tout simetyè, tout zòn kote Jezi Kris li antere a, li ye a, pou pa genyen pale anpil ki fèt. Men pa bliye mesye, Labib di, ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Labib di nan Jenèz, li di, sèpan gen pou l pike talon fanm nan, e fanm nan gen pou l kraze tèt li. Sa vle di, touye Jezi ou pike talon l. Touye Jezi, m pa konnen ou sazinen talon l, men kraze tèt ou, se l ap resisite kanmenm. Ah, m pa konn si w konprann sa m di la. Mesye, Jezi li omnisyan. Ann gade. Si Jezi konnen li pa t ap resisite, li pa t ap dakò mouri, se li k vini. E avan menm li vini, li di l ap resisite le twazyèm jou. E se sa nèg yo gen pwoblèm nan. Se paske Jezi di l ap resisite le twazyèm jou. E sa k fè l di tanp sa a li genyen pou l kraze e l ap rekonstwi an twa. Nèg yo pa konprann bagay la. Donk yo pa konprann, nèg yo oblije mete moun k ap veye Jezikri. K ap veye. Pa bliye se swit sa n ap pale maten an, sa n te pale maten an. Ap veye. Men Labib li di nan liv, kòm ta di nan liv evanjelik yo, paske genyen, se pa tout liv yo ki sinoptik, gen 3 ki sinoptik, men lè 4 yo evanjelik. Labib di nan liv evanjelik yo, kote gon lè k rive pou sa Jezi te di an, gen lè k rive pou pwofesi a li akonpli, gon lè k rive pou latè pa ka kenbe Jezi, yo di gon tranblemanntè ki pase. Epi kounye a la, menm nèg ki ak zam pa ka kanpe, nèg ki ak zam ap kouri, nèg ki ak zam pa konn sa pou yo fè, nèg yo anvi touye tèt yo paske kounye a la, le roi de gloire va faire son apparition. Ah, mesye. Hein? Latè tranble, wòch woule. Yo di tout sòlda yo tranble, yo sezi. Paske pa gen fòs ki te ka kenbe Jezikri. Ah, nèg yo te ka anvi tire, men zam p ap ka fè anyen ankò. Nèg yo te ka anvi kraze, men yo p ap ka fè anyen ankò. Paske ou p ap ka imilye Jezi ankò. Ou p ap ka krache nan figi l ankò. Ou p ap ka pike kòt li ankò. Ou p ap ka fè, m pa konnen, ou p ap ka ba l baton ankò. Ou p ap ka ba l pote kwa ankò, paske lè pou l resisite a rive. Ah, lè a rive. E sa k fè, gen moun jodi a ki mouri. Ah, gen moun ekonomi yo mouri. Gen moun sante yo mouri kèlkepa. Gen moun diyite yo mouri. Gen moun valè yo mouri. Gen moun tout rèv yo mouri, m ba w garanti. Si w kwè nan rezireksyon Jezikri, yon jou tout sa k mouri nan ou menm yo ap resisite. Èske w ka di amèn? Ah wi. E se sa. Se sa Jezi ban nou kòm egzanp, mesye, pou n dakò. Kèlkeswa sa k mouri nan nou jodi a, par la puissance de Jésus-Christ, la puissance de la résurrection, enben, si m te mouri ekonomikman, m ap resisite. Amèn. Si m te mouri nan kò mwen, m ap resisite. Si moun t ap imilye m, m ap resisite, paske menm moun k ap pale mal demen, yo gen pou pale byen. Gen moun ki sou wout pou yo resisite, m pa konnen. E Jezi, li pral resisite. E Labib di Jezi pral resisite avèk des mots de farouche pou l di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Dayè se kont soumoun ou t ap fè a, kont makak ou t ap fè a, ou menm ki panse se ou ki te fè. E sa k fè lè nèg yo vin arete Jezikri, epi y ap pran pòz yo, y ap fè enteresan, mache! Jezi di, mesye, non, m pa bezwen pouse kò n konsa. M te la tout tan, m te nan tanp lan, m te tout kote avèk nou, se paske lè a rive pou n fè l. Se pa nou k fè l, se mwen k dakò n fè l, mesye. Nou pa bezwen pouse kò nou. N ap touye m jodi a, on jou ap pase, de jou ap pase, twazyèm jou a, m ap resisite. Y ap imilye w jodi a, yon jou ap pase, yon mwa ap pase, 4 mwa ap pase, gon jou w ap resisite. Yo di w pa vo anyen jodi a, ou sanble avèk sa yo di a vre, men an verite gon jou w ap resisite. Ah, w ap resisite? Hein? W ap resisite? W ap resisite. Si Jezi pa t resisite, sa n t ap fè? Nou gen de chans. Jezi vini chez les siens. Ebyen, chez ceux de sa race, yo pa t aksepte li. Li di, m vini, et ils ne m'ont point reçu. E li va di, mais à tous ceux qui m'ont reçu, à ceux qui croient en mon nom, li di, m ap ba n pouvwa pou n vini enfant de Dieu. E lè w enfant de Dieu, mesye, fò w dakò ke jodi a ou konsa, demen w ap resisite. A gen moun an verite ou mouri vre, jan w ye la. Gen moun ki mouri. Yo mouri. Gen moun an verite ki pa ka dòmi byen nan nwit. Si yo mouri, somèy yo mouri. Gen moun ki pa ka gade moun nan zye tèlman bagay la grav. Gen moun gen kote l pa ka pase. Sa vle di gon pati nan vi sosyal li k mouri. Gen moun ki pa ka kanpe defwa w ap pale la paske l malad, gon kote nan kò l ki mouri. Men ban m di w, m vin di w, si yo pa t ka kenbe Jezi anba tè a, si yo pa t ka kenbe Jezi anba tè a, yo p ap ka kenbe ou menm. Delivrans ke Bondye pral ba ou. Fò dakò. E se lakwa ki ban nou sa kòm esperans. Lafwa, lakwa ki ban nou sa kòm bagay ke n dwe kwè, menm si tan an ap pase, menm si tan an ap vini, menm si tan an ap pase, menm si tan ap vini, piske m mouri jodi a, gon jou, m ap resisite. Lajan m mouri jodi a, gon jou, l ap resisite. Sante m mouri jodi a, gon jou l ap resisite. Pèseverans mwen mouri jodi a, gon jou l ap resisite. Vi santimantal mwen mouri jodi a, gen yon jou l ap resisite. Èske w ka di amèn? Donk, mesye, pa gen moun ki ka kenbe Jezi. E m ba w garanti, Labib di, rien n'est impossible à celui qui croit en Dieu. Donk, rien n'est impossible à Dieu et rien n'est impossible à celui qui croit en lui. Sa vle di, si w wè w bòne kèlkepa, oubyen li dans la volonté de Dieu, oubyen ou menm ou pa nan Bondye. M pa konn si w konprann sa m di la a. Ah, si w wè ou bòne jodi a, si w wè gen bagay ke ou pa ka fè, si w wè gen kote ou pa ka ale, oubyen li nan volonte Bondye, oubyen ou menm ou pa nan volonte Bondye. Donk, dèfwa, se nòmal pou Bondye li admèt sa k pase a. Bondye pral admèt ke Satan li al frape Jòb. Men l di, a, m ba w garanti, Satan w ap frape l, se vre. Men l ap mouri, se vre. Kò l ap mouri, pitit li ap mouri, jaden l ap mouri, men gen yon jou l ap resisite, paske miche li se yon nèg ki entèg. M pa konn si w dakò. Frè Kenel, konprann sa m di la? Defwa, Bondye li pa tante moun, men l admèt li. Sa vle di, Jezi li dakò vini. Paske l di fò m sove limanite. Ke fò m sove moun ki sanble avè m yo, paske Labib di Dye li kreye nou a sa resanblans. Donk, moun ki sanble avè m yo soufri twòp. Moun ki sanble avè m yo pa konprann sa k ap pase la. Yo pa men nèg sa yo, lè dè chèf women, nèg sa yo se maltrete, nèg menm lè nèg yo ta pral fè ofrann pou yo, nèg yo manje bagay yo, nèg yo ap fè kòb, nèg yo ap fè biznis, nèg yo pa ka bay jistis menm jan jodi an, se moun ki gen kòb ki gen jistis. Jezi di, mesye, jan bagay la ye la. E lè Jezi wè, malgre san mouton k ap koule, malgre san a bèt tout vyann k ap koule, li wè sa yo pa fè anyen nan peche lòm, li kouvri l sèlman, men l pa retire l. E sa k fè l pral vini pou l di, vwasi, amèn, lanyo, amèn, ki vyen pou ote le peche du monde. Li di non, fò m dakò, paske san m se li ki gen efikasite a. Se pou san an koule, pou m libere lemonn. E lè m libere lemonn, tout moun ki kwè, yo p ap anba jouk Satan ankò. Tout moun ki kwè, depi m fin resisite, ou pa anba men dyab ankò. Se sa k fè Labib di vwal la li dechire pou l ban n aksè avèk Bondye pèsonèlman. Ou pa bezwen moun pou plenyen pou ou ankò. Ou pa bezwen moun pou bay manje ankò. Ou pa bezwen moun pou peye kòb ankò. Ou pa bezwen moun pou bay kabrit ankò. Si ou peche, li di, nous avons un avocat auprès du Père, qui c'est Jésus le juste. Al kote l, epi l ap entèsede pou ou. Èske w ka di, Béni soit l'Éternel? Di, Béni soit l'Éternel. Mentnan, n ap fini paske li fè anviwon 1 è de tan maten an. La mort de Jésus-Christ, oubyen la croix de Jésus-Christ, li senbolize plizyè bagay. Youn nan bagay se lawont. Lawont se paske Pandan Jezi sou kwa a, nèg yo, yo dezabiye l, yo retire rad sou li. Depi w toutouni devan moun gen pwoblèm. Gen moun la, yo pa toutouni devan moun, yo p ap janm pase nan zòt la. Ah, gen moun la, yo pa wè. Gon moun pran yo dezabiye w la, pou y ap kouri konsa. Epi, yo p ap janm. Nèg yo pran Jezi, yo dezabiye li. Ou konn sa k bèl la? Malgre sa, li dakò. Li dakò mouri. Li di, paske sa m vin fè, m ap fè l. M vin pou m sove Niraldo, m ap mouri. Soufrans lan rèd, se vre, m ap mouri. Se sa k fè ou menm nan sa w ye a, pa koupe kwa a. Mande Bondye gras ladann pito. Nan domèn ki mouri nan vi w la, pa abandone. Mande Bondye gras pito. Di, Senyè, m remèt lespri m nan men w à l'instar de Jésus. En, mande Bondye fòs pito paske fò ou pase etap la. Paske sa k mouri jodi an gen pou l resisite kanmenm. Leve men w. Leve men w. Di, o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare pa bouch mwen, pa pwisans ki sot nan Bondye, mwen resevwa fòs pou m sipòte tout sa k mouri anndan m, paske m kwè an verite, o non de Jezi, avan lontan, y ap resisite. Frape men w pou Bondye. Alò, alelouya, Bondye beni w. Amèn. Frè Ronald, vini pou w kontinye. Pa bliye, lè w ap preche ankò, vini non. Hein? Amèn, amèn. Nou genyen, oh, mezanmi, kwazad la, la chorale Stanislas ki prale bay prestasyon dènyè yo, amèn, pou moman an. Konbyen moun ki te beni pandan jounen an? Konbyen moun ki te beni jodi an? Èske w beni aswè a? Apa n pa reponn, nou pa beni. Non, nou pa ipokrit. Nou pa ipokrit. Hein? Hein, nou pa ipokrit. An nou tande koral la, la chorale Stanislas nan prestasyon yo. Alelouya. Donk, pa bliye travay yo, y ap kontinye demen. Nou pral atake sèt pati la. N espere ke Bondye, pa sa gras, hein, premye avril, nou pral atake. Espere ke Bondye.